vèsè premye, Pran gad nou kont ledven farizyen yo ki se ipokrit. Gen plizyè pasaj nan Bib lan ki preche, ki pale de ipokrizi. Legliz an kèlke sòt, pa panse paske m se prèt, n ap pèdi sa. Pa panse paske pwofèt lan la, l ap pèdi l. Pa panse paske pastè yo la, y ap pèdi l. Wi, nou tout, nou se yon bann ipokrit, paske nou tout, nou se Ayisyen. Nou souvan ap kache nasyonalite nou. Nou souvan ap kache sa ke nou kapab fè. Men pito nou plis ap parèt tèt nou pou nou kapab fè moun wè nou. E se sa ki mete peyi an nan pwoblèm sa ke n ap konfwonte a. Jou nesans se yon jou ki ekstrèmeman enpòtan, men nou tèlman ap kache, nou pito bay jou lanmò a plis enpòtans. Pa bliye legliz pale nou e nan legliz nou wè gen anpil bagay yo pa vrèman montre nou, yo pa pale nou. Pa bliye avan ke ou menm ki fèt, ou tou tout nou se pitit Bondye, nou fèt pa entèmedyè de manman nou avèk papa nou. Men nou pa mèt tèt nou. Nou fèt pa entèmedyè de manman nou ak papa nou, men se gras a Bondye. Avan ke nou fèt, nou te gen yon yerachi selès, nou te gen yon ansanm despri ki te chita, ki t ap deside sou nesans nou. E vwala manman nou vin fè nou, pote nou 9 mwa nan vant, 9 mwa n ap pran fòmasyon avan ke nou vin parèt sou tè a. 9 mwa pandan ke yo t ap fè preparasyon pou nou, ebyen jou fèt la se yon jou pou yo fè anpil fèt. Se jou pou yo prè pou yo akeyi nou. Se jou pou nou ki plis enpòtan nan lavi nou. Men poukisa se lè nou mouri ke yo ba l enpòtans? Pa bliye, lè ke ou mouri, lè ke kò a kite am nan avèk espri an, lè l detache, lè am avèk espri detache de kò a, pa bliye nou di kò a li mouri, men am nan avèk espri an pa panse ke l mouri. Nou kapab akonpli yon premye pati, yon etap nan vi nou, paske nou chak e nou tout ki la, nou genyen yon misyon pou nou akonpli. Donk misyon an, toutotan ke ou pa fin akonpli l, ou pa prale, ou pa fè yon pa, ou gen pou kontinye. Ebyen lanmò a, se di l di ke ou fin akonpli, ou gen yon premye etap ke ou fin jwenn. Donk aprè ou pral kontinye fè rès wout lan kote ki rezève pou nou menm. Ebyen aprè midi an, maten an, jodi a, nou gen yon chans, nou tout ki se Ayisyen, Desalin ki te yon esklav. Desalin ki sòti aprè esklav ki vin arive vin yon sòlda. Pandan ke l sòlda, nan moman ke yo te vin arete oubyen kenbe Tousen Louvèti, ebyen la nou wè jeneral sa, li te vin arive deside, li di non! Sa p ap pase konsa, ebyen nou wè sòlda te revòlte, e se la nan pandan l te revòlte, nou wè li te rasanble tout moun, li di kit ou ap viv isit, kit w ap viv lòt bò, depi ou kite kote w ye a, ou touche bout tè sa, ebyen nou tout nou lib. Ebyen se gras a Desalin ki fè jounen jodi a la nou tout nou lib. Se gras a Desalin ki fè jodi a la, menm ke nan panse nou, nan espri nou, nou kapab anchene, panse nou kapab anchene, men pye nou, men nou pa nan chenn, nou pa mare. Ebyen se gras a Desalin. Poukisa jou nesans Desalin, ki te fèt yon gran jou kon jounen jodi a, ki se 20 septanm. Poukisa nou pa mete 20 septanm an valè? Poukisa jou sa nou pa fete fèt Desalin? Ebyen, jodi a la, gras a gran pansè yo, a tout gwo otorite sa yo ki prezan la, ebyen nou gen chans pou nou kapab rasanble kòm Ayisyen, pou nou kapab mete Desalin an valè. Ebyen, jodi a la, legliz nou. ini nou. Si nou kapab remake, nou wè pwofèt la chita menm kote avèk prèt la. Nou wè pwofèt la, prèt la, pastè a, yo chita ansanm. Nou wè mason yo chita ansanm. Nou wè vodouyizan yo prezan. Ebyen, poukisa nou menm ki se fidèl yo, poukisa nou menm nou pa ka mete tèt nou ansanm tou, nou pa ka reyini? Poukisa nou oblije ap viv nan ipokrizi? Nou ipokrit twòp, frè m avèk sè m yo. Te gen yon seremoni ki te fèt e nou tout nou konn kòman seremoni an te fèt. Pa bliye peyi nou, li gen kilti ki pwòp a li menm. Ebyen, nou kapab, nou konn tande l, nou wè l, nou viv li. Nou wè pou fidèl pwotestan yo, fidèl katolik yo se dyab. E pou fidèl katolik yo, fidèl pwotestan yo se yon lòt bagay. E nou menm legliz, nou di mason yo se dyab. Ebyen, jodi a, nou nan tanp mason yo, nou nan tanp kote vodou yo ye, vodouyizan yo ye. Pwofèt, èske y ap manje nou? Donk la, nou pa kwè ke si yon mason oubyen si fidèl yo pale ansanm avèk, si kretyen pale avèk moun nou di ki pa kretyen yo, nou pa kwè se yon pwoblèm paske nou tout nou gen menm langaj e nou tout nou se Ayisyen. M pa kwè pale, nou pa kwè met tèt nou ansanm pou nou kapab retire peyi an kote l ye. M pa kwè met tèt nou ansanm, jan ke nou di deviz nou se inyon fè lafòs pou nou ini nou, m pa kwè sa kapab koz ke mwen menm mwen pa prèt ankò. M pa kwè sa ap koz pwofèt la pa pwofèt ankò. E m pa kwè tou, si mason yo met avèk nou, m pa kwè yo p ap mason pou sa ankò. E vodouyizan yo tou, m pa kwè si yo met tèt yo ansanm avèk nou pou nou kapab retire peyi an kote l ye a, m pa kwè ke yo p ap vodouyizan ankò. Nou tout, nou se Ayisyen, nou tout nou genyen yon sèl san k ap koule nan venn nou. Frè m avèk sè m yo, lè yo fè yon Ayisyen wont, lè yo koupe viza Ayisyen, pè a viza l koupe tou. Lè yo di pè a pa, lè yo di Ayisyen pa ka al Ozetazini, pa ka al nan lòt peyi, pwofèt la p ap ka ale, pastè a p ap ka ale, prèt yo p ap ka ale, e prezidan, tout moun nèt p ap ka ale, paske nou se tout Ayisyen nèt an jeneral. Lè yo imilye yon Ayisyen, ebyen, se nou tout yo imilye. Pa panse se pastè a li pa sa pa gade l. Pa panse prèt lan sa pa gade l. Pa panse ou menm vodouyizan sa pa gade w. Ebyen, sa gade nou tout, nou chak e nou tout ki se Ayisyen. Ebyen, jodi an nou espere seremoni ke n ap fè, bèl aktivite sa n ap fè jodi a, li pa yon premye e yon dènye fwa. Nou espere ke nou toujou kenbe menm tèt ansanm sa. E nou swete pawòl la li pwopaje. Jodi a, nou chak, nou tout ki nan legliz lan, nou tout ki rasanble nan espas la, nou genyen misyon pou nou al evanjelize lòt yo ki deyò a, lòt ki pa prezan yo, pou yo kapab konnen ke nou tout, nou genyen yon sèl objektif, nou genyen yon sèl misyon, se retire kot peyi an kote l ye a, se ini nou, si nou pa met tèt nou ansanm, si nou toujou ap genyen menm mantalite di si zafè mouton pa zafè kabrit, zafè kabrit pa zafè bèf oubyen ot, ebyen si nou rete nan slogan sa, nou rete nan pawòl sa yo, ebyen nou fenk kare fè bak, nou p ap janm ka avanse. Frè m avèk sè m yo, se yon plezi e nou kontan lefè ke.